Gras Bondye kouvri w. Se toujou frè ou, zanmi ou nan Kris la, frè Richardson Durand, evanjelis, donk, ki salye w, ki rantre lakay ou. Donk, jodi an, nou pote pou ou, ebyen, yon kout priyè ki pa two long. Donk, mwen envite w, mon ami, mon frè, ma sè, madam, mesye, aji lafwa ou. Mon ami, la parole de Dieu se li ki zam e se li ki tout espwa ou. Mwen envite ou repete pawòl sa yo avèk mwen. E se yo k pral geri maladi w la. E se yo k pral retire pwoblèm pa w la. Sa pral depan de jan ke w pran l lan. E an mwen menm, pa konfyans ke m genyen, mwen mande Bondye nan amou li, nan gras konpasyon li, menm si w ta gen yon moman dout nan kè w pandan w ap koute pawòl sa a, se pou l travèse w o non de Jezi. Paske Bondye m lan fidèl. Mwen envite w repete pawòl sa yo avèk mwen. Senyè, m ap fè lapriyè m moute devan ou. Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Piga ou fè m wont. Pa kite lènmi yo pase m nan betiz. Wi, moun ki mete konfyans yo nan ou p ap janm wont. Men moun k ap soti wont yo, se moun k ap trayi ou pou grenmesi. Mon ami, mwen envite w. Depi w mete konfyans ou nan Bondye, depi w fè Bondye konfyans, mwen deklare sa o non de Jezi, ou pa kapab wont. Pa gade soufrans pa w la, pa gade maladi pa w la, men gade Jezi anfas. E ou menm ki gen yon doulè kèlkonk, kèlkeswa sa li ye ak jan l prezante devan w lan, mwen deklare sou lavi w, o non de Jezi, se pou l kite w pandan w fin fè priyè sa a. O non de Jezi, mwen deklare sa. Nou te li pou ou, ebyen, le Psaume 25, 1 à 3. Mwen ankouraje w, aji lafwa w, fè Bondye konfyans pou w kapab wè grandè li nan lavi w. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde.